konnen ki sa k pase pou lòt moun pa viktim. N ap di Madam Augustin mèsi pou sa, paske l te vle pataje istwa l la ansanm avèk nou. Sa ap toujou ede nou, paske lè yon moun viktim de yon sitiyasyon, li pa kenbe l pou kont li. Li ede w ou menm pou aprann de li, pou pa tonbe nan pyèj sa a. Se toujou mèsi pou n kapab di moun sa, epi pou n di l kontinye, nou menm n ap swiv li. Nou gen Madam Augustin ki sou liy nan, m ap di l alo, bonswa. Byenvini nan Ti Koze ak Lynn, èske w la pou pataje ansanm avèk nou kisa ki te pase mari w, kote mari w ye? Non, n ap kòmanse an premye, èske mari w te ale nan Biden vre? Pale ansanm avèk nou. Bon, efektivman, n ap di tout moun bonswa ki sou panèl la. Efektivman, mari m t ale nan Biden le 9 février 2024. 9 février 2024. Li retounen 13 me 2024. Ok. Kounye a, Madam Augustin, pale avè nou. Lè mari w, kiyès ki te voye chèche mari w? E kòman vi an te ye pou mari w ansanm avèk moun ki te voye chèche l la? Bon, efektivman, vi a te trè byen. E yo, lè pwogram nan te tonbe, sè a te voye kòb pou m fè paspò. E m te fin fè paspò a. E efektivman, tout bagay te fèt, epi li te deplase. E avan l ale, dan la sware, sè a t ap montre m tout sa l achte, kòman pou l resevwa moun yo. Lè l rive, li voye videyo, montre kòman li resevwa yo, e li te resevwa yo trè byen. Men sof ke mesye a te di, menm sware ke l rive a, bòfrè a te vin avèk yon seri de siman, li te rele l pou l al leve siman sa yo. Yon moun ki fin fè tout jounen. Sa l te fè? Li te rele l pou l al leve, pou l al ede l leve sak siman yo li te vin avèk li lakay la. Menm sware l rive a. Ok. E, men, bon, kòm sa apèn li parèt, li te oblije reziye l, byenke li fatige ak tout fatig, men li t al fè sa. Men li di, apre sa, li te pale ak sè a, se vandredi, li p ap travay depi se nan saba, li p ap kontinye fè yon seri de travay. L ap fè tout travay chak jou, men kant il s'agit de travay nan saba ke li p ap fè. Travay nan kisa? Efektivman, e paske se advantis li ye, li te di li p ap fè travay nan saba. Oh, li p ap travay nan saba, ok. Wi. Efektivman, sè a te di frè l se advantis li ye vre, li pa konn abitye fè travay nan saba. Li te di mesye a pa ba l frè a fè travay nan saba. Bon, yo te la, y ap viv, y ap fonksyone. E bòfrè a konn ap chèche kèk ti bagay pou li, byenke li poko gen papye. E, men, te vin genyen kèk ti bagay ki kòmanse pase antre yo, piske gen anpil moun Biden nan kay la, se anviwon 7 moun ki vini nan den kou. Kote genyen plizyè moun, piske chak moun fèt nan fanmi diferan, chak resevwa yon edikasyon diferan. E toujou gen ti litij antre yo, men plis moun yo, se moun, se frè mesye a yo ye, frè l, sè l yo ye. Ok. Se kòm se li ki te etranje. E sèl li menm ki te Men li menm frè madanm nan. Etranje. Wi. Men li menm li pa t konn nan pale yo, pafwa lè yo gen pwoblèm, li di yo an nou priye, nou pa ka nan kont. Ok. Se sa li menm li di m li te konn fè. Men, etandone ke lè li fin parèt, li te jwenn yon dam ki lokatè moun yo, ki te vin pandan l te chita l ap priye, lè l ouvri je l, li wè dam nan bò kote l, lè l wè dam nan bò kote l, e dam nan te ofri l lajan, sanble w chagren pou m voye ba pitit ou ann Ayiti, san ke moun yo pa okouran. Men, se aprè l ap vin santi ke dam nan se yon abi seksyèl ke l vle fè sou li. Men, li reyalize ke li di se mesye a sanble ki te voye dam nan sou li. Sa aprè, dam, lè li refize, dam nan di se yon tès m t ap fè sou ou. Ou konprann? Di se yon tès m t ap fè sou ou. Men, e ban m rive nan vini an, apre sa, m ka ba mesye a esplike kèk bagay. Ok. E 8 jou avan ke l vini, li t ap voye mesaj, li voye mesaj ban mwen, di, mande èd de lapriyè pou li, l an difikilte. E mwen menm, efektivman, tout moun k ap priye, m di, e frè a an difikilte, ede nou pa lapriyè. Bon, sa t ap fèt vrèman. E yo te gen, li di m, mesye a gen de lòt frè l ki lakay la, ki nan Biden, yo t ap voye yo travay nan yon lòt kote. E lè m rele sè a pou m mande l ki sa k pase, paske frè a pa janm di m sa k pase, mesye a pa janm di m sa k pase, paske l ap kache pou fanmi l. E li di, bon, m ap rele w. M nan travay, lè m nan poz, m ap rele w. Li pa janm rele m. Li fè lendi, madi, mèkredi, jedi, lè m wè sa, m retounen. Eskize m, wi, Jean-François Dumey, mwen salye w. M ap site non nou talè, lè Madam Augustin fin pale. Wi, ou mèt kontinye pale, Madam Augustin. Ok. Li di mwen, li nan lari, lè l antre, l ap rele m. Sa e sè a k di w sa. Li pa janm rele m. Wi. Nan samdi, m tounen rele l ankò. Li, il n'est que dekwoche apèl la epi li rakwoche. Mwen ekri l. Li li mesaj la, li pa fè m repons. Dimanch, mesye a, li depase depi nan samdi, li di m yo sezi telefòn li. Yo pran paspò l. Li ta prale legliz, li mande yo paspò a, li pa ka soti san paspò, yo pa bay li. Efektivman, l ale legliz san paspò a, san telefòn. Men, li te deja rele kèk moun, dirijan legliz ke li te soti an Ayiti ansanm avèk yo, e ki te deja laba, pou te vin chèche l paske l an difikilte. Dimanch, yo rele bòfrè a, yo di y ap vin lakay la. Bòfrè a di non, m poko ka resevwa nou. Lè pou m resevwa nou, se mwen menm k ap di nou kilè pou nou vin wè frè a. Efektivman, moun yo pa ale. Nan dimanch aprèmidi, li soti nan lari a, li prete yon telefòn. Li mande yon moun yon minit, li rele m. Li di m, madanm, rele yon moun pou mwen pou l vin chèche m, m an difikilte, gen yon plan depòtasyon pou mwen Ayiti. Menm kote a, m pa fè tèt di, m rele moun nan vre. Paske se yon moun ki konn prepare kèk bagay pou li, e bagay legliz, li konn prepare pou li. Efektivman, moun nan ale, yo mal resevwa moun sa lakay la. E yo di moun nan, demen maten, n ap mennen l fè anprent, epi nou prale lopital avèk li. Yo pran nimewo telefòn moun nan, yo di l, ya rele l. Efektivman, dans la soirée, dam nan rele m, li di m, men kisa yo di, yo di nan demen y ap mennen l fè anprent. Nan demen lendi, ki ap 13 me. Men, san pou otan, se pa vre, sa yo di l la. Se pa anprent vre. Dans la soirée, yo mare de men l, li di m yo kap, Ou la, yo mare de men l. Wi, mwen la, m ap tande. Yo mare de men l, yo mare de pye l, yo mete l kouche. Li pipi sou li, yo di l gen pipi, yo di l pipi kote l ye a, li pipi sou li. Epi yo plizyè ap chire bouch li, ap etrangle l pou yo ba l bwè yon likid lè l di yo li swaf. Li panse se dlo, lè bagay la rive nan bouch li, se yo bay sè a vide bagay la nan bouch li, lè l gade l wè se pa dlo, li krache. Malgre l krache, li gon ti kantite k ale kanmenm. E se likid sa, ke m pa konnen ki sa l ye, ki mete l, li pa konn anyen ankò. Li pa konn anyen k ap pase ankò. Pou moun ki fèk monte yo, Madam Augustin, se mari w n ap gade sou ekran la, kòm nou pa met foto gen san yo, tèt li pete vrèman. Li, m ap voye yo pou ou aprè, avoka Lana, li te vrèman nan yon eta deplorab nan foto yo voye ban mwen yo. E jan m ap gade nan avyon an la, se yon moun vrèman ki pa gen eta dam ni, se yon moun ki pa gen konesans. E mesye a pral pale tou, li di w tout vwayaj sa yo fè, li menm li pa konnen. Wi, ou mèt kontinye pale, Madam Augustin. Wi. E se pwòp sè l, ansanm avèk bòfrè l, moun ki te fil pou li nan Biden, ki fè l aksyon sa. Wi. Kontinye pale. Lè yo fin bat li, yo ba l bwè bagay la. Wi, li di yo ba l kou. Se li ki di m, li di m yo ba l kou. E nan, lè l vini vrèman, yo chire bouch li, tout anndan bouch li blese. Tout kote yo te mare pye l yo, figi l te anfle, tout kote yo te mare pye l yo gen blese. E lè l vini, se sou yon kad yo te mete l, paske tèlman l pa t ka mache. E li di, lè l vini, li panse se nan yon biwo li ye, paske l gen yon ti konesans tou piti, men ki pa te fin nòmal. Di l rete la, e li panse se kote l pral fè anprent lan pou li. Men san pou otan, se pa te sa vre, se paske li vin vini, li vin reyalize se te nan èpòt li te ye. E efektivman, li pa konnen anyen, yo mete l nan avyon, li pa konnen anyen. Lè yo rive Okap, yo rele yon moun pou vin chèche l, mwen menm yo pa janm rele m. Epi, pandan l rive èpòt la, li wè se èpòt li ye lè sa. Li gen yon ti konesans, li wè se èpòt li ye. Lè li panse se nan èpòt Miami, san pou otan, se èpòt Okap. Epi li rele anmwe, men y ap depòte moun Biden. Se le moman se yon moun ki di se èpòt Ayiti ou ye la wi. Mezanmi, gad yon sezisman. Li di se Ayiti ou ye la wi. Epi se le moman la, li an tatonnen, l ap mache, l ap mache, li jwenn yon, li mande yon ti dlo, li bwè ti dlo a, epi lè li fin bwè ti dlo a, li plizoumwen rekonèt li. Li mande prete yon telefòn, li rele m, li di m vin chèche l. Efektivman, mwen menm m al chèche l, epi mwen tou ale lopital. Pataje moun mwen yo pou nou, pou yo tande mechanste lèzòm. E pataje pou yon moun k ap viv sitiyasyon sa, paske avoka la n a pral pale pou n ka konn sa pou nou fè. Wi, ou mèt pale, Madam Augustin. Mwen tou ale lopital ansanm avèk li. E nou pran swen, li pran swen, yo ba l medikaman. E li gen, paske li di yo ba l kou tout nan tèt. Sa vin fè choke sèvo a. E chak lè l ap reviv sa pou l ap esplike moun sa, sitou li vin twomatize. E aprè, se yon sikològ mwen te oblije al fè l wè pou swit nesesè. Alò ke, etan done ke mwen menm, se rakonte li rakonte m, sa fè jodi a fè 23 jou, ni sè a ki te voye chèche l la pa janm rele m, ni lòt Ayiti yo pa janm rele m. Men jodi a, kon yo wè foto a sou rezo, tèt yo tout cho, tout tonbe rele m. Tout tonbe rele m. E mwen menm, m pa p resevwa okenn apèl, paske m te ba yo tan pou yo te reyaji. Yo pa janm reyaji. Imajine w, yo fè m konprann menm jou yo vin avèk li a, menm jou kat travay li tonbe. Kat travay la nan men yo. Menm jou li vini an. Telefòn li nan men yo. Atestasyon vwayaj li nan men yo. Malèt li ak tout rad li, tout nan men yo. Madam Augustin, kounye a, kisa w ta renmen pou mari w pandan avoka la nan la? Kisa w ta renmen? Bon, mwen menm, sa m ta renmen, m ta renmen ke, etan done li te deja rive Etazini deja, li te gen otorizasyon vwayaj, pou ke yo pèmèt li retounen kote l Etazini. Ok, ok. Ebyen, avan avoka la na pale, m pa konnen si w t ap ba nou chans pou n fè yon ti pale ansanm avèk mesye mari w, li t ap bon pou nou anpil. Wi. Ok. Ebyen, m ap fè l pale avèk nou. Ok, dakò. Alo, madam, bonswa. Alo, bonswa. Se mesye Pierre Cadet? Se mesye Pierre Dias. Pierre Dias. Byenvini nan ti koze ak Lynn. Genyen avoka Lana ki se avoka pèp la, avoka tout moun ki la k ap tande. M konnen jounen jodi a ou gon ka trajik ki rive w. Èske ou kapab di nou, nou konnen kòmsi chòk yo anpil, èske ou kapab di nou ki jan w santi w aprè sa k rive a e ki kote sa te rive w? Nan ki state ou te ale? Donk, efektivman, se nan Florid, 340 Nòdwès Garden. Donk, se la fè a te pase. Kòm nou te di w ke lè n te rive oparavan, yo te ban nou bon akèy. E lè m rive, depi avan m te ale, m te toujou ap tande Radio 4VH, ki te toujou ap fè motivasyon pou moun yo k ap wè nan Biden yo. E mwen menm, m pa t menm bezwen sa paske mwen menm, se pa yon moun ki konplekse. Depi m rive, m konnen moun yo fè sakrifis pou rive chache m. M pa bezwen moun di m fè ankenn travay. Depi m rive, m ap travay. Donk, chodyè, ou fin fè manje, ou fin ban m manje, m lave l. La kou nou a, laverite moun yo pa gen tan. Se gade m gade, depi m wè se akle, m se akle, m se akle. Depi m wè se gabi k mete deyò, m mete gabi nan deyò. M pa bezwen moun di m anyen pou m travay. Paske m te konsyan sa yo te fè pou mwen. Ebyen, bagay yo te kòmanse mache byen. Se brit sou kou, men alaverite sè m nan, ebyen, li te montre m ke li te renmen m. E jiskaprezan, sa k pase a, m konnen kè l fè l mal. Men se mesye a, se li ki kòmanse l. Donk, an out, e gade m gade, premye, kòm m te eksplike w deja, premye reyaksyon ki fèt sou mwen menm, donk se yon dam ki te voye sou do pye m pou ofri m kòb. Ebyen, pou m voye transfè a pou fanmi mwen, san sè m nan pa bezwen konnen. Mwen di l ke m pa bezwen sa, paske m aktyèlman pa gen pwòs pwoblèm. Ebyen, e lè m fin di sa, Mesye Pierre, mwen te jwenn moun ki nan lantouraj ou di ke yo te bezwen pou madanm nan marye ansanm avèk ou tou, jis pou te kapab gen rezidans. Èske ou kapab di nou si jamè ou te tande yon bagay konsa? Efektivman, m tande yo t ap di sa nan lakou a. Men depi m rive, depi m rive, m te deja prezante tèt mwen. Mwen di mwen se yon dirijan legliz. M gen madanm, m gen pitit. Dayè, nan, m pa konn si w konnen prensip legliz advantis. Donk, lè moun marye, pou yo kapab divòse, fò ke moun nan, yo kenbe angajman de adiltè oubyen moun nan mouri. M te deja di sa m ye. Ebyen, se sa k fè m te vin konprann se yon plan yo te prepare. E aprè, lè m gade se plan yo te prepare tout bon vre, mesye a vini avèk yon vòys, l ap fè tande, li pran madanm nan, di, O, madanm, vin tande, vin tande ti plan ki prepare pou moun Biden yo. Epi y ap bay pwoblèm, vin lapolis vin pran yo. M di, bon, mwen menm, m di mwen menm, kisa m fè? Kisa m fè? Dayè, m konnen Etazini se yon peyi demokratik, ke nan eta de dwa nou ye, menm menm chyen nan lari a gen sekirite, yon moun fou gen sekirite, m konnen yo pa t ap ka fè sa vre. Men m te vle soti depi davans. Se ti sè m nan m te vle pwoteje, paske fanmi nan te renmen m anpil. Depi yo ta va tande m kite kay la, yo tout ap pral pran nan kòrèy. Men, si m te konnen se sa yo ta pral fè pou mwen, m t ap gentan soti. Se nan dimanch, lè m gade m wè se tout bon, m wè yo fè plan pou mwen. Yo pran telefòn mwen, yo pran paspò mwen. Se nan lari a m ale, m al mande yon sèvis. M di yon moun, silvouplè, m nan difikilte, kòman w ka ede m? Li ban m fon apèl, m rele madanm nan, m di, tanpri madanm, m an danje, rele yon moun vin chache m. Efèktivman, moun nan gentan rive, lè moun nan rive rantre nan lakou a, mesye a di li p ap resevwa moun, li poko ap resevwa moun kounye a. Ebyen, lè li resevwa moun, ebyen la mande pou moun k ap vin lakay la. Li di dam nan, yo pa gen pwoblèm ansanm avè m, se an pwent y ap ansanm avè m. E poutan aprè, lè m gade m wè mesye jimo a, oubyen Mirèl Etienne, ki mari sè m nan, li mete men nan gagann mwen, ki gon frè yo rele Frantz Etienne, ki frè l, ki di ke l avèk yon lòt mesye, yo mare pye l, de lòt ankò mare men l, yo met men m kouche, yo sere m, mwen lanmou, m di, mezanmi, mezanmi, se yon bagay m fè nou, m ap mande nou padon. Toutotan m ap rele, y ap di fèmen bouch mwen, y ap sere m davantaj. M di m bezwen pipi, yo di m pipi sou mwen. M di m swaf, olye yo ban m dlo pou m bwè, se trangle yo trangle m pou yon bagay. Ebyen, malgre tout efò m fè, m kraze bagay la, men kanmenm yon pati te gentan rantre nan bouch mwen. Nan maten, m te gen yon ti kal, m te gen yon ti kal konesans. Yo di, o, se an pwent y ap pran ansanm avè m. Lè yo mete m, lè yo pran machin ansanm avè m, mwen m konnen lè m rive, yo mete m kouche, sitou yo te maltrete m, m pa t ka mache, yo mete m chita yon kote. Mwen m konnen se nan biwo a k y ap pran pwent lan. E ou pa pale anglè? Èske ou te pale anglè? Ou pa pale anglè, ou pa konprann? Yeah. Non. Lè fini kote m kouche a, m pa konn anyen, se yo k ap refè tout bagay. Yeah, w ap dòmi. Wi, yo mete m nan yon eta de konsyans m pa konnen. Se lè m rive, m rive nan èpòt Okap, madam. M pa konn si nan èpòt Okap m rive. Mwen m konnen se èpòt Miami m rive. M di se lè sa, lè je m kòmanse klè. M di anmwey! Anmwey mezanmi, se moun Biden y ap depòte. Men m konnen se nan èpòt Miami m ye. Kounye a, yo te fè, yo ranje avèk yon moun pou vin chèche m. Lè m wè moun nan, m di moun nan de mo silvouplè, vin kote m di w yon ti bagay. Epi moun nan òdone m, li di m rantre nan machin nan. Se lè sa je m klere. M di si w kapab w ap fè m rantre. Si w avoka avèk yon jounalis, ou k fè m rantre nan machin. Epi moun nan ale. Yo pa menm rele madanm mwen non pou yo di men m ap vini. Se an taton, an taton, an taton, an taton. M pase yon kote yo fè m kale yon ti gout dlo. Se depi m fin bwè ti gout dlo a, epi je m plizoumwen ap louvri. Epi m ale kote yon sè m ki rete kote yo rele Petitans. M fè yon apèl, epi m di madanm nan vin chèche m. Depi lò, admèton yo ta va di se move espri. Moun yo se moun legliz yo ye, poukisa yo pa te fè priye pou mwen? Dotanplis m gen pastè m ki konn al avè m legliz. Yo konnen pastè a. Poukisa yo pa te rele pastè a priye pou mwen? Ki kote yo avè m pou yo te atestan ke Eskize m wi, mesye Pierre, yo di se movèzespri ou te gen epi yo tounen w ann Ayiti jis paske w te gen movèzespri, selon sa yo di. Wi, selon sa yo di, madam. Bon, si se move espri m te genyen, moun yo se batis yo ye. Poukisa yo pa te rele legliz la yo vin priye pou mwen? Yo konnen pastè m, poukisa yo pa te rele pastè m vin priye pou mwen? Donk, lè yo di m mouri, m ap rele anmwe, mezanmi, m di sè m, m di sè m, men y ap tiye frè w. Èske ki kouraj w ap genyen pou ti neve w pèdi papa l? Move espri m te genyen, pa Letènèl m ap reklame dwa m. Tout moun ka pale nan kwa, menm telefòn, lè m ap pale nan telefòn, y ap seve m pale nan telefòn. Epi se sa yo te ka fè m. Epi pou rezoud pwoblèm nan, epi se Ayiti yo voye m. An nou konprann byen. Sa fè mal anpil, konpatriyòt. Jounen jodi a, kote dokiman de vwayaj ou? Dokiman de vwayaj mwen, se apre yo te voye paspò a nan ti valiz. Men travel la yo kenbe nan men yo. Yo kenbe travel la nan men yo, e telefòn mwen m t achte, yo kenbe nan men yo. Menm valiz madanm nan te voye m ake souvètman, yo kenbe nan men yo. So yo kenbe tout afè w, yo voye w toutouni, yo voye w egare ann Ayiti, epi kounye a la, 23 jou aprè, pa gen moun ki kontakte w, pa gen moun ki di w anyen. Yo pa di m anyen. Men sipozon, sipozon moun yo se, sipozon se ta yon move zespri. Men mezanmi, si se fanmi an nou m ye, nou te voye m paske m gen move zespri. Men fò w ta rele mande, kòman moun nan ki gen move espri a? Se bezwen yo pa t bezwen. Depi m rive. Mesye Pierre, ou konnen avoka Lana la, kisa w kisa w ta ap mande jounen jodi a? Kisa w ta renmen pandan tout moun santi bon sa yo ap tande w e pandan avoka Lana la, petèt li pral ba w yon lide e nou pral antreprann demach yo, petèt sa w bezwen an w a vin jwenn li. Kisa w ta renmen mande jounen jodi a pandan w gen case Biden ou ki tonbe ou genyen l pou 2 zan, selon sa madanm ou te di, yo te mete ou kapab ou gen jiska 2026, e kounye a ou ann Ayiti, kisa w t ap mande si w ta gen yon dènye mo w ta anvi di? Bon, mwen menm, sa m ta renmen, m pa pral mande sa ki pèsonèl pou mwen menm. Men sa m ta renmen, m ta renmen yon tras, yo bay yon egzanp. Paske lè moun yo fè aplikasyon pou moun Biden yo, m kwè Leta poze yo kesyon, èske yo ka sipòte moun nan pou yon nonb de tan? Yo di wi. Men si nou di nou ka sipòte moun nan pou yon nonb de tan, m pa konnen se pa lefèt ke e paske Medicaid mwen poko te tonbe, plis tout lòt bagay poko te tonbe, m pa konn se sa petèt moun yo rive nan yon nivo kote yo te bouk ansanm avè m. Donk yo te pase sa. E sa vle di ke sanble ke m sispèk, depi se moun kay nan Biden yo, moun yo prezidan yo, yo gen moun sou lanbisyon paske pou yo menm, moun Biden yo gen twòp privilèj. M pa konn se pou sa. Ou te jwenn privilèj? Ou te jwenn privilèj? Nou poko te jwenn, nou poko te jwenn bagay anyen leta te ofri nou non. Ok. E ou menm, kisa w ta renmen jounen jodi a pou ou menm menm? Kòmsi èske ou konfòtab kote w ye a an Ayiti? Kisa w ta renmen, kisa w ta mande, paske m pral pase avoka Lana kòn nan pou li menm pou l pale. Men mezanmi, yon peyi mizerab konsa, depi nan 90, mwen se yon pwofesè k ap fè ti grenn kou. Sa pa ka sifi pou m ta viv. Tout fanmi mwen, lè m ale a, lè m ale a, tout fanmi mwen santi yo kontan paske yo konnen m delivre. Menm etranje wi te kontan pou mwen wi. Donk, mwen sa m ta renmen, donk, pliske se pa mwen menm ki te vini volontèman ki te vini, se yon bagay yo te ban m bwè pou m te deposede, pou yo mete m nan èpòt san m pa konnen. E m konnen ke, e m konnen nan pwogram Biden nan, se yo, m kwè se 2 fwa li bay, jiskaprezan mwen sa m ta renmen. M ta renmen pou lajistis fè limyè a se sijè. E pou ta bay egzanp pou lòt moun yo ka viktim yo. Epi mwen menm tou, pou m ta va retounen. Paske lè m gade fason fanmi mwen ap viv, lè m rive lòt bò a, m te santi ke m ta pral rekipere vi mwen. Donk, yon sitiyasyon difisil. Te kòmanse wè yon vi. Ebyen oke, nou pral kite avoka Lana pou li di nou on ti mo, m ap di w mèsi konpatriyòt, pou li panche sou sa, pou l fè on ti pale ansanm avèk nou, paske n konn sa se domèn li, li kapab ba nou on ti limyè ladan l. Men avan tou, avoka Lana, avan w reponn sa, mwen panse w gen yon anons ou vle fè pase, e m panse se moman sa pou fè pase anons lan. Epi apre sa, kounye a la, pou nou di konpatriyòt yo ki sa n panse li kapab fè. M ap retire w sou liy nan konpatriyòt, si m bezwen w m a rele w ankò. Wi, avoka Lana, m ap tande w. Mèsi, mèsi Lynn. So, avan nou pale nan detay, ke mwen konnen gen anpil lòt moun yo pral bezwen konnen enfòmasyon sou TPS, sou sa k ap pase, ban m yon ti moman pou m wè si m te kapab pale ansanm avèk konpatriyòt sa a. Sa fè kè mwen mal anpil, anpil pou m tande ni k ap pale avèk abi ke yo fè li, ke li vini isi e se fanmi ni ki fè ni. Nan sa ke l ap di an, li menm avèk madanm ni, gen anpil jan ke nou kapab retranche bagay yo. Ou konnen antanke avoka, may mwen ap panse a tout opsyon ke nou kapab itilize pou nou wè kòman ke nou kapab remete li back nan pozisyon ke l te ye avan an, e ke moun yo ki fè li tò a, pou nou wè kòman ke yo menm yo kapab peye konsekans a tò ke yo fè a. Tout sa ladann? Ban m rale chèz ba m. Ou oblije pou kapab wè, paske yon bagay avèk lalwa isi Ozetazini, se ke ou bezwen yon mezi pou kapab bloke lòt moun pou fè menm bagay la k ap fè a. Like jan w wè ke li di w lan, se ke li pa ta renmen moun Biden oubyen yon moun ki vini isi ke yo voye chache ou sot an Ayiti, epi kounye a la ou vini isi pou vin yon viktim de yon krim. Nou konnen avèk kilti pa nou ayisyen, nou renmen fè lòt mal anpil. Nou malvezan anpil, anpil. Kote ke w kapab wè yon Ayisyen, li pran swen yon lòt nasyon trè byen, lòt nasyon kapab lakay li, li pran swen li, li bay tout kè li, tout sa l genyen, men lè ke se pa nou, Nou gon jan ke m pa konnen si se volim bouton malfezan ki genyen nan nou menm, sa ke nou pa vle wè youn avèk lòt. E sa fè anpil tò, anpil, li fè mal pou m ap tande ke se yon fanmi, yon sè ki fè yon konpatriyòt, menm si ke ou pa t fanmi moun nan, Ayisyen se Ayisyen, se menm nou menm nan menm san, ou pa ta janm sipoze rive nan yon pozisyon konsa. So, ann nou rantre nan detay, nan ki pwoblèm ki genyen ansanm avèk de sa ke mwen tande a. Alò, an jeneral, mwen ta renmen di nou, antanke yon avoka, enfòmasyon ke mwen pral bay lan, menm lè ke mwen tande sa ke frè a sot eksplike an, madanm li sot eksplike an, men nou konnen nan tout istwa gen plizyè side, gen sa k pase an, sa ke chak moun ap di, e sa ki vrèman pase an. So, nou p ap inyore ke petèt gen yon lòt vèsyon de istwa de sa ki pase a. Men an jeneral, antanke avoka, nou bezwen gade pou nou kapab wè prèv, dokimantasyon ki kapab kenbe a sa ke nou ap di an. So, mwen pral bay des enfòmasyon jeneral, but pou frè m konpatriyòt, si ke ou menm ou ta vle ke pou ofis nou te kapab gade nan dosye pa w la dirèkteman pou kapab revize ni, pou kapab wè tout sa ki pase, m ap mande ou pou kapab rele nou nan ofis nou. Nimewo ofis nou se 770 302 Make l wi, moun santi bon, anba live la. Yes, 770 302 1485. 770 302 1485. Ou kapab rele nou nan ofis lan. M ap mande nou, lè w rele ofis lan, peze nimewo 2 pou yon moun ka, pou kreyòl lan, pou ka jwenn yon moun an kreyòl. Epi, lè w fin tande moun nan an kreyòl la, w ap tann yon moun pran li. Si li difisil pou rele nou nan ofis lan, ou ka osi ale nan Facebook nou, ou ka tape Lana Joseph, ou kapab tape Ofis Avoka Pèp la, ou kapab tape El Massi Joseph, ou kapab tape kenenpòt nan sa yo, w ap prale nan paj nou, voye yon mesaj pou nou. Nan mesaj lan, just kite non ou avèk telefòn ou, m ap rele ou pou m kapab pale avè w, paske gen de bagay ke mwen ta renmen pou m esplike, pou m mande w kesyon yo, m p ap kapab fè li an gran ouvri konsa. So, se sa fè mwen di w, rele nou 770 302 1485 pou m kapab chita pale avè w. Bon, monchè, mwen toujou chaje yon moun frè konsiltasyon, men ou pa bezwen pè, m p ap chaje w okenn kòb pou m kapab pale ansanm avèk ou, pou m kapab rektifye, paske sa fè m santi bon. Yeah, paske imajine w, ou te kapab petèt papa mwen, ou te kapab yon fanmi mwen, e ou se yon Ayisyen ke w ye, ou se yon moun ki gen tout san w nan ou, so lè yon bagay fè mal, e pou nou kapab gade, pou nou wè, pou nou kapab ede pèp la. So, rele mwen pou m kapab pran enfòmasyon detay. Mwen konnen ke ou di sa pase an Florid, e mwen deja di tou, mwen genyen lisans mwen an Jòji, e osi mwen genyen lisans mwen an Florid. Mwen osi genyen de kabinè avoka ke mwen afilye ansanm avèk yo, ke nou ka konekte avèk yo, pou nou kapab make sure sa k gen pou fè nan dosye an ke li fè, paske sa ke yo fè w la, de sa ke m tande an, se yon gwo mal ke li ye. Lè n ap pale de moun rantre isi Ozetazini, tò ke yo fè l e benefis ke ou menm ki yon viktim kapab jwenn. So, antanke yon moun ki rantre isi, menm si w rantre legalman, menm si ou gen rezidans, ou gen papye travay, ou rantre ilegal, ou rantre nan peyi an ke imigrasyon pa t menm konnen ke w te nan peyi an. M pa bezwen konnen jan w rantre nan peyi an, ou gen dwa nan peyi an. Bagay ke yo pa kapab fè ou, se ke yo pa kapab just abize ou. Nan sa ke m ap tande a, premye krim ke nou wè ke yo kapab fè, se sa ke yo rele domestic violence. So, domestic violence lan, se kote moun nan, li menm li fè yon tò a ou menm ki ap viv nan menm kay ansanm avèk li. Mwen tande ke, you know, jan ke yo bat ou, yo mare ou, so nou wè kote ke yo genyen family violence ladan ni, nou wè kote ki genyen ke yo kenbe w an otaj, nou wè kote ke yo ba ou sa yo rele false imprisonment, ki vle di ke yo kenbe ou, yo arete ou, kenbe ou ke ou pa kapab pou tèt pa ou fè sa ke ou gen pou ou fè. Petèt nan enfòmasyon yo, nou kapab reyalize si ke yo fè blackmail kont ou menm. Nou kapab osi wè si ke yo fè tòti. So, nou kapab revize tout sa. But mwen kapab di ou, nòmalman, ou genyen de sa ke nou tande an, gen krim ki fè kont ou menm. E lalwa imigrasyon, li bay benefis a moun ki viktim de krim. Mwen konnen an jeneral, gen moun ki toujou konnen sa ke yo rele VAWA, pèp la renmen sa anpil, paske se moun ki viktim de yon krim ke yo fè a yo menm, yon abi ke yo sibi. Paske ou menm ou sibi abi de sa ke mwen tande nan bouch ou an. So, lè n ap pale de abi an, VAWA li menm se yon pwogram pou si ke se mari ou, madanm ou ki fè ou krim nan, yon paran ki fè krim nan, oubyen yon pitit ou ki fè krim nan. Se sa ki kapab yonn nan requirement, yonn nan kritè yo pou kapab genyen benefis viza sa. Men nan ka pa w la, dèske se yon sè avèk yon fanmi, ou pa rive nan sa, but ou rive nan lòt opsyon kote ke nou kapab petèt revize pou nou wè si yo kapab ba ou yon U visa. So U visa a, se yon viza ke yo kapab bay a moun ki viktim de yon krim, gen yon lis de krim ke yo kapab twouve ke moun nan, si ou viktim de li menm, ke yo kapab petèt wè si yo kapab ba ou yon viza pou rete nan peyi an. N ap pale de, you know, abusive sexual assault ke mwen tande, blackmail, domestic violence, false imprisonment, mwen tande, e osi tou de sa ke yo fè w la, li kapab yonn nan krim an Florid, sa yo rele yon felonious assault, kote ke yo bat ou, yo fè ou lòt bagay ki pa bon, ke yo itilize lòt jan, ke yo mare men ou, mare bouch ou, fè w bwè lòt bagay. Tout tip de bagay sa yo, gen de diferan tip de krim, kidnapping, tout diferan tip de krim sa yo. Ce sont des crimes ke nou kapab itilize kòm de baz paske ou menm se viktim de yonn nan yo. Nou bezwen osi montre ke akoz de sa ke yo fè w la, sa vin afekte ou mantalman. Se yon mental abi ke li ye, e osi yon physical abi. Li kapab yonn nan de. Nan moman sa, mwen wè toulede ladan ni. E ou gen enfòmasyon de krim nan, e ke n ap bezwen pou nou kapab rapòte sa a lapolis, dekwa pou yo menm menm kapab fè envestigasyon yo. Ranje kò nou, moun ki t ap di pa pale yo. Bagay la pa piti. Li rive nan tribinal pèp la. Egzakteman. Paske lè ke ou fè yon krim konsa, then ou oblije parèt pou kapab peye pou sa ke ou fè an. Pataje, moun mwen yo. Yeah, menm adrès dam nan gen, wi, m poko deside lage l an piblik. Moun yo bay tout bagay nèt. Ou pa bezwen lage adrès lan. Non, m pa t ap fè l. Wi, nou bezwen make sure ke pa gon moun k al fè l on mal poutèt de sa ke yo tande an. Pou l ka peye sa pou l peye a. Egzakteman, egzakteman. Sa l chache a, l ap jwenn li. Depi se moun ki te fè pati de krim sa yo, yo sipoze peye pou krim nan ke yo fè an. Lè n ap pale peye pou krim nan, moun yo ki te mare w lan, moun ki te kenbe ou yo, moun nan ki te konnen de sa, ki dakò avè l, moun nan ki ale, ki book tikè a pou ou menm nan, moun nan ki ale nan avyon avè w lan, tout moun an jeneral. Paske nou menm, lè ke lalwa, lè ke y ap bay pèn, y ap pran tout moun ki asosye avèk krim nan, paske se sa ke yo rele kote ke ou asosye ansanm avèk yon krim ki fè ou konnen sa t ap fè an, se yon bagay ki mal ke li ye, ou fè li, ebyen, w ap oblije peye pou sa. So, nou bezwen ke pou nou kapab fè envestigasyon pa nou avan pou nou make sure ke egzakteman sa ke yo di an, sa k pase an, mwen bezwen wè foto, mwen bezwen wè text message, mwen bezwen wè tout enfòmasyon avan sa te pase, menm kominikasyon mesye a avèk madanm ni avan sa yo, mwen bezwen wè tout sa. Paske tout enfòmasyon sa yo, se sa ke nou pral itilize pou nou kapab mennen bay yon envestigatè pou kapab revize. Nou deja genyen lapolis, nou konnen tout moun ki kapab konekte pou nou make sure ke sa ki pase a pa ta sipoze pase jan ke yo fè l lan. E osi tou, menm lè ke ou ale an Ayiti, nou gen dwa fè de jan pou nou kapab wè pou nou retounen, ou fè retounen bak ankò. Gen yon lòt jan ankò de yon viza ke anba imigrasyon, lè ke ou menm se yon viktim ou se yon witness de yon krim, ki vle di yon temwen de yon krim ke ou kapab bezwen pou vini isi an, pou kapab temwanye de sa ki fè kont ou menm nan, se sa ke yo rele yon S visa. So nou kapab eksplore opsyon sa yo pou nou kapab wè. Now, lè ke an jeneral ou vini isi nan Biden, and then ou gen sa yo rele yon parole. So, lè ke ou volontèman retounen an Ayiti, so ki vle di ke ou abandone pawòl ke yo te ba w la. Ou pa kapab just otomatikman retounen bak nan peyi an. Si w Lana, wi? Sa vle di jan ka l la parèt la, se li menm ki volontèman tounen? Li parèt konsa. Se sa fè ke mwen di w nou pral bezwen pale ansanm avè li pou nou pran de prèv, paske nou pral bezwen fè yon rekèt ankò devan imigrasyon ankò, pou nou kapab montre sa se yon abi, yon tò ki te fè a li menm, pou nou kapab fè yo rekonsidere li anba yon lòt baz, paske premyèman, alò, m pa konnen detay de kote ke li rete an Ayiti, si lavi li an danje an Ayiti, paske Tout kote nou ye nèt, lavi nou an danje. Tout moun an Ayiti, lavi yo an danje. Exactement. So, lè ke, you know, ou otomatikman mete yon moun nan danje ke l pa ta sipoze nan danje a, tout sa yo, ce sont des arguments ke nou kapab itilize. Nou kapab petèt eseye fè yon parole pou li menm, pou mande li genyen de baz imanitè ke nou kapab itilize pou nou kapab fè li. Men an jeneral, m ta renmen fè nou konnen, se pa yon bagay ki fasil lè ou kite peyi an pou retounen. Ka pa li an se yon ka ki trè espesyal, trè espesifik, ke nou pral pran plis enfòmasyon pou nou kapab jere dosye a, pou nou wè kòman nou kapab ede konpatriyòt sa, pou kapab retounen isi back Ozetazini. Men an jeneral, sa ke nou konn wè, se ke moun sponsor yo, yo panse ke lè moun nan vini isi, se ti restavèk yo, se timoun piti, se egare ke moun yo ye, e ke yo fè yo tout krim ke yo vle fè yo, panse ke yo pa genyen dwa. E se sa fè ke si ke nou swiv mwen tout lasent jounen, chak vandredi, mwen bay pèp la enfòmasyon, e tout lasent jounen, mwen ba nou enfòmasyon ke menm si ke nou pa nan peyi an legalman, pinga nou kite moun abize nou, pinga nou kite moun bat nou, pinga nou kite moun itilize nou pou nou panse ke nou pa kapab rele lapolis pou yo menm. Mwen toujou di pèp la, pa rele lapolis pou krik krak, si ke se pa yon pwoblèm ke w genyen, pa rele lapolis pou kominike pale anpil, pou gremesi. Men si ke lavi w an danje, e si frè sa te konnen sa yo ki t ap fè kontre konplo ke yo genyen an, li te deja rapòte sa lapolis, sa t ap fè bagay yo pi bèl. Men nou pa gen pwoblèm dèske yo pran l yon kou konsa, yo ba l yon kou sezi, ebyen nou pral atake avèk yo. M toujou di yon moun, you know, sitou nan kabinè pa nou, nou pa chache moun kont, m pa vle moun chache moun kont, m pa vle moun anmède moun, m pa vle moun al goumen avè moun, nou pa ti kòk batay, men depi yo anmède nou, n ap tounen, n ap tounen yon yo. Se konsa ke bagay yo ye. So, nou gen de opsyon ke nou kapab itilize, n ap bezwen pou nou pale ansanm avèk frè a plis. Nou menm ki rantre nan Biden, m bezwen ke nou menm tou nou fè wòl pa nou. Paske gen anpil moun yo ki rantre nan Biden nan, se yon pati bann abizè ke yo ye tou, yon pati bann moun ki, kòman yo di konsa, yo souse moun, you know, yo itilize w, epi lè yo fini yo vire do yo. You know, paske nou gen abi an ki fè nan tou le de pati yo. Men sa m toujou di, si ke ou pa dakò ansanm avèk yon moun, ou te voye chache moun nan, moun nan te lakay ou, ou kapab amikalman di l ou pa bezwen ede li ankò, ou ba l yon tan pou l kapab kite kay ou. Mwen konnen espesyalman nan chak eta gen yon nonb de jou ou sipoze bay moun nan kòm yon notis pou l kite kay ou. Pinga nou panse nou menm ki rantre nan Biden nan, ke si nou lakay yon moun, ke moun nan ka just mete nou deyò konsa, mete nou deyò nan mitan lannwit, nan lari, vòltije rad nou deyò, panse ke nou ka fè sa. Non, non, non. Depi moun nan te mete w lakay li, w ap viv lakay li. Si li bezwen pou mete deyò, l ap ba ou yon notis pou w kapab de 30 jou, gen eta se 30 jou, gen lòt ki gen dwa plis ou mwens, men ou bezwen gade nan eta kote w ye an, konbyen jou notis ke ou menm antanke yon moun ki rete lakay yon moun ki bezwen kòm notis pou kite kay la. Alò, si ou menm, ou yon pwoblèm, ou twouve ke ou pa kapab viv nan kay moun nan, ou pa bezwen ret tann yon 30 jou, ni yon 15 jou, depi ou pa kapab kite, lavi toujou pi enpòtan, ou pa kapab viv nan yon kay ansanm avèk yon moun tankou de ènmi, pou moun nan fè w yon bagay ki mal oubyen w pè pou moun nan pa fè w yon bagay, pito w kite tan ke, you know, moun nan fè w yon bagay. Men an jeneral, ou gen dwa pa kite moun just voye rad ou deyò, mete w deyò. Si yo fè sa, ou bezwen pou kapab rele lapolis, paske genyen yon jan ke yo ka sipoze fè l, yo sipoze ale nan tribinal si w pa vle kite, pou yo kapab mete ou deyò. Ou bezwen osi tou pa leve men sou moun. Ou gen dwa pale, gen anpil fwa tou, Ayisyen renmen ap pale, y ap di mo, yo toujou ap di m ap tchwe w, yo gen yon pati bann mo ke y ap di w, mo sa yo se sa ke yo rele yon threat ke yo li ye. Ou pa, ou vle make sure ke ou pa di bagay sa yo, paske gen de bagay ke w di, lè polis vini, y ap mete w anba kòd. So, ou bezwen pou pa ouvri bouch ou di ke nenpòt mo sal, vye bagay, oubyen m ap voye touye w an Ayiti, bagay sa yo. Mezanmi. Ou pa kapab fè sa yo. E ou bezwen pa leve men w sou moun nan, e sitou, depann de laj moun nan, genyen granmoun, sa yo rele moun ki vilnerab, moun ki granmoun, moun ki genyen pwoblèm mantal, moun ki fanm, fanm an jeneral, fanm ki ansent, timoun piti, moun sa yo se moun ki kote ke yo genyen, lalwa ba yo pwoteksyon ekstra. So, like, pa egzanp, nan ka frè a, kote li di konsa ke yo panse ke se petèt yon pwoblèm mantal ke l genyen, enben, si w panse moun nan gen yon pwoblèm mantal, gen yon jan pou jere moun sa, paske gen de abi ou fè yon moun ke w panse ki pa kapab pran swen tèt li, ki pa kapab jere tèt pa li, ebyen, sa ka even menm mete w nan plis pwoblèm ke w ta sipoze mete w ladan l. Lesansyèl, chak moun gen dwa pa yo. So, mwen bezwen pou nou kapab make sure ke nou konnen dwa sa yo e nou respekte dwa moun yo. M ap ban nou nimewo telefòn nan ankò. Si nou gen pwoblèm, rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. Nimewo sa, se pa yon nimewo kote ke nou bezwen rele m pou nou pote m plent pou moun k ap fè, ki pa vle nou rete nou lakay yo. Se pa nimewo pou rele pou pote plent ke yo kenbe kat ou. Men si ke w konnen ke yo fè ou yon abi, so nou gen dwa, ou ka fè yon konsiltasyon avèk nou, nou kapab wè egzakteman ki benefis, ki sa ke ou kapab fè. Men an jeneral, kontinye swiv mwen, m ap pral pale plis an detay de sa yo ke nou gen pou nou fè pou nou pa sibi anba abi nan men moun. Madam Lynn. Mèsi, avoka Lana. Nou salye tout moun k ap gade. Nou prèske gen 700 moun sou YouTube. Facebook nou yo on ti jan fèmen bouch nou paske nou pale twòp koze. Nou ap salye tout moun ki ap tande nou ladann. Wi, nou di w mèsi, Madam Lana, ki ap pran dosye sa an chaj pou nou. Nou panse konpatriyòt sa, vrèman, li ap bezwen sa. E nou regrèt se konsa sa pase. N ap pwofite di tout lòt moun k ap tande, ann pataje. Paske lè w gen enfòmasyon, ou gen pouvwa. Si konpatriyòt sa te konnen pou jamè, ou konprann, l ap travay, li te mete yon ti kòb yon kote, li te bay kabinè a yon kout fil, jodi a la, bagay yo pa t ap pi difisil ke jan yo ye a. Dèfwa, yon ti senp enfòmasyon chanje tout bagay.